Kòman nou ye? Full Hit Magazine. Jodi a nou pran plezi pou nou rankontre youn nan figi ki pa etranj nan domèn spò e sitou foutbòl nan kominote a, ki se coach Stanley ki pase pou prezantasyon, ki abitye fòme plizyè jèn nan domèn sa a. Di nou non, kisa ki te motive w oswa ki pouse w te antre nan domèn sa a? Ide sa soti se an 2008, ankò yo t ap fè preparasyon pou operasyon 2010. Kounye a la, nou te gen yon ekip, epi vi ke se yon bagay mwen renmen, mwen renmen leadership, mwen renmen lè m yon kote m chèf. Epi ke mwen fè privilèj la, mwen fè yon ekip, m al nan konpetisyon an, men se te de zòn li te ye. Kounye a m chanpyon. Depi w chanpyon, se yon obligasyon, se ekip pa w la ki pou bay 60 pousan pou al reprezante komin nan o nivo depatman. Vwala mwen prale avèk yon ekip. Jakmèl, an 2009, mwen chanpyon, lè sa se pral premye fwa nan tout istwa BD Sanginè pral chanpyon Jakmèl. E nan ki ane? Ane 2009. Sa vle di se mwen menm, linik ki pati avèk 2 seleksyon, U15, U13, e m byen kontan m te gen yon Paul Johnson kòm avansant mwen, kòm avansant mwen. E 2009? 2009. E lè sa, yo pral konnen m kòm coach, e mwen pral gen garanti pou m chita pou m di yon moun coach, se lè depatman di Sidès, yo te mete m nan delegasyon, yo te voye m nan Ranch Kwadèboukè kòm coach seleksyon U13. Se la lavi pa m ta pral kòmanse kòm coach. Lè sa a, ou te prezan, ou te avansant mwen, ou te avansant mwen nan seleksyon U13 la. E lè sa a, m gen yon pakèt moun ki mouri ke, e se vre, kò a ale, men espri yo, sa yo te fè pou mwen rete. M ta pral jwenn avèk yon pèsonaj piblik ki te rele Antrenè Labaz, ki ta pral voye m al pran fòmasyon Anbasad de Frans. Lè sa a te minis Evens Lesuffleur sou René Préval, defen ankò, kote mwen ta pral genyen atestasyon kòm coach, yo ta pral rekonèt mwen kòm coach, e lè sa a, nou te fè figi avèk Sidès, paske nou pa t dezyèm ni twazyèm, men nou te jwe pou twazyèm, nou te katriyèm. E mwen remèsye w tou, mwen remèsye w tou paske m sonje gòl ki pral fè m al jwe, e gòl ki pral voye m nan demi final la, se ou ki te fè l, mwen te pran non 1. Mwen sonje Sidès non 1, ke yon travay ou te fè. Ok, m sonje. E donk, ou pale de René Préval, donk m panse E sa coach Stanley di an se sa, e Préval e nan moman sa yo te vrèman anbrase spò a. Nou te al nan palè nasyonal e al fè yon ti vizit e al wè prezidan an. Donk, m panse se te yon bèl bagay e se youn nan meyè moman e yon jèn gason te kapab e jwenn e nan men yon prezidan. Donk, m panse moman sa a mwen pa bliye li. E coach Stanley, donk mèsi tou paske ou te fè m konfyans anpil anpil e sitou nan pwent atak lan. E m te yon lidè jodi a. Sa nou gen la nou pa t genyen l avan. Si nou te gen de medya an liy, de jèn gason jodi an ki vle fè foutbòl la, fè spò a, fè dyaspora a wè l, moun ki lòt kote yo reviv sa ki genyen lakay yo, ta pral pi lwen. Paske w ap raple w, mwen santi lakay mwen kote mwen anpil lan, pa gen relèv, manke relèv. Mwen di sa fò. Paske si m di w, m pral di w bagay ki senp, ann serye, mwen fè 8 an ap fè foutbòl avèk fi, mwen te gen yon seleksyon feminin donè ki se rad mare kote m bat prèske tout depatman an. M te viv tout moman sa yo. Jodi an, kòman w konprann sou trak sa, mwen salye dè jez tankou Mona Michel Diadoudou, Madam Yves Rose, Etienne Chekanya, Etienne Dimla, Paris, e m salye yon pitit Sidès, Guerline Jean Pierre, Guerline Jean Pierre, mwen salye Stéphanie Papote, Stéphanie Papote, mwen salye Marie-Hélène, e Ixara, anpil, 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 ke jodi an, m pral di nou, aprè mwen fin di bon, ban m fè yon ti poz, foutbòl feminin nan tou mouri, pandan ke jodi an, patch le bal wi, de sa 7 seleksyon ayisyèn, nou te gen chans jwe avèk li a Fò Kayè l te vin jwe pou mwen. Li pa t nan deplasman Kòt de Fè a, non? Non, li pa t deplasman Kòt de Fè a, men match 2 a 1 lè n bat Lavale a, dezyèm gòl la, se te lè sa te pral jwenn yon pas de Johnny ki ta pral fè yon pas desizif pou Patch le bal wi make dezyèm gòl nan sa. Nou gen talan, men nou pa gen materyèl. Jodi a n pa gen teren foutbòl. Jodi a n pa gen anyen, anyen. Jodi a, ann serye, Benè sot bay Balon dò Sidès. Jodi a, moun Benè, nou kouri, nou bouke fè seleksyon, pandan ke gen yon pakèt tèt pa fè seleksyon. Tout talan yo la, men podyab, nou gen yon ti pla nan foutbòl, pandan ke nou tande, nou konnen ke yo di nou gen de mwayen, gen de teren ki ta dwe disponib pou lajenès, jodi a tout disparèt. Tout disparèt. Tout moun pè mande yo, pandan ke talan yo rete kache, y ap jwe nan yon pla men, nan yon bouch ankola. Ki konsèy ou kapab bay jèn k ap vini yo, ou avèk jèn ki te ale yo nan zafè foutbòl nan peyi a? Jenerasyon ki te la avan an, jenerasyon ki te la avan ki t ap jwe foutbòl la, yo te jwe foutbòl la ak plis kè. Pandan ke yo te manke gade jwèt la pou yo konprann li. M pa ko vrèman sezi sa m ap di w la. M konprann. Met nan lespri w, lè w t ap jwe foutbòl lontan, se sèlman chak maten ou vin antrene, ou izibe telefòn, ou izibe tout bagay nèt. Ou konnen pou pèfòmans sou teren an, se prensip, disiplin, respekte koyekipye w yo, respekte coach lan, pa bwè, pa fimen, travay, epi w ap pote solisyon. Tout sa vyole prensip jwèt la, echwe ladan l. Bon, m gon egzanp trè klè. Mwen gen yon jwè nan depatman Sidès ke m te gen chans kotche, ki te koyekipye m, ki se Ti Jerry. Dènye fwa m ap gade Ti Jerry, e si nou ye, tèt misye pèdi, gen moun ki di se malfektè, gen moun ki di, men se prensip lavi an. Kenbe yon pòch se prensip lavi an. Jodi an, jenerasyon pa nou an k ap gade foutbòl, ki gen telefòn nan men yo, avèk telefòn entèlijan, yo kapab travay plis men yo pa jwenn. Konsèy mwen pou yo, se mesye dam, ale lekòl, jwe foutbòl, respekte koyekipye w, epi batonye. Foulit Magazine, tout medya an liy yo pral goumen, nou pral fè yon petisyon bò kote de fan, moun ki renmen foutbòl, de dirijan, de kote dyaspora pou Bèlè gen yon teren foutbòl ki anouvo yon fason pou jenerasyon k ap vin la kapab o benefis de foutbòl. Full Hit Magazine Haiti.